Èske prezidan dominiken an, li pa gen rezon pou l di tout sa l ap di de Ayiti yo? Lè w fin gade ti bout videyo sa, w aji a konsyans ou, w a di m èske prezidan dominiken an gen rezon oubyen l pa gen rezon. Ann swiv. Fè yo lage Ayisyen tande. Jan nèg sa di sa la pral bat li wi. Mezanmi. Mezanmi. Oh, bon. Oh, Bondye. Li lage li. Ay, Bondye. Ay, Jezi. Ay, Bondye, Letènèl. Ann kòmanse yon dezyèm fwa. Videyo a tris, men nou oblije gade l. Si nou pa gade l, nou p ap konn kiyès nou ye. Ou p ap konn kiyès ou ye antanke Ayisyen. Ou se Ayisyen men ou pa konn kiyès ou ye. E sa k fè m mande w pou pran atansyon gade ti bout videyo sa. Ann regade l ankò yon dezyèm fwa. Paske ou tande non Ayisyen men ou pa konn sa k Ayisyen an. Ou tande w rele Ayisyen men ou pa konn sa w ye. Ou pa konn si se bèt ou ye. Ann swiv. Lè w fin gade ti bout videyo sa, w ap gade ou menm depi w gentan pot non Ayisyen ou pa moun. Ann swiv. Nou ta lage nèg la tande. Kevin. Fè yo lage Ayisyen tande. Jan nèg sa di sa la pral bat li wi. Mezanmi. Mezanmi. Oh, bon. Oh, Bondye. Li lage li. Ay, Bondye. Ay, Jezi. Ay, Bondye, Letènèl. Mwen menm, m gen 2 bagay ki touche m nan videyo a. Kote misye ap di, Ayisyen avèk Ayisyen nou ye, nou gen kè di twòp. Sa e premye bagay ki touche m nan videyo a. Dezyèm bagay ki touche m, se lè m wè pandan misye ap pran kalòt, l ap pran kout baton epi Ayisyen an stil kenbe men misye. Li pa lage misye, omwen misye ta chape pou li, li ta kouri anba men Dominiken an. Li stil kenbe misye rèd! Ap bay misye baton. Epi jounen jodi a, ou pral kanpe anfas Dominiken pandan l ap di ou menm avè l pa menm. Ou pral choke, ou pral fache, w ap moute sou rezo sosyo ou pral ba l repons. Ou pa wè w sanwont? Ou pa wè w pa gen nen nan figi w? Ou pa wè w san konsyans? Ou pa wè w vann konsyans ou a dyab? Ou pa wè w vann konsyans ou a lisifè? Èske lè Dominiken di ou menm avè l pa menm nan, èske w wè se menm plimay vrèman vre? Èske yon Dominiken l ap vin la Amerika la, epi Dominiken pral antre nan bay dwòg, li pral vann dwòg, epi w panse yon Dominiken pa li pral kenbe l pou l livre l bay Ameriken? Ou pap wè sa menm nan rèv. Ou panse yon Dominiken pral Ayiti, li pral kase bank Ayiti, ou panse yon Dominiken parèy li kap viv Ayiti pral kenbe l bay chèf leta ayisyen an? Menm nan rèv ou pa ka wè yon bagay konsa. Lè moun yo di nou pa menm nan, fò wè nou pa menm. E pwoblèm sa nou gen, nou pwoblèm, nou gen pwoblèm konsyans. Nou pa gen sa k rele konsyans. Gade sa kap fèt la la. De twa grenn Ayisyen k al Santo Domingo y al chache lavi. Ki pati kite Ayiti pou grangou, pou mizè. Epi gen youn ki antre nan manyòk, nan jaden manyòk la, li pran de moso manyòk pou l bouyi, pou l manje. Epi lòt Ayisyen an kenbe l, li livre l bay Dominiken an. Èske w wè se menm bagay? Lè Dominiken di li pa menm avè w, ou fache, ou boude, ou stre, ou kisa w jwenn pou reponn li ou menm, ou fè l konnen ke ou te retire l anba, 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 nan esklavaj, anba, anba Espanyòl. Ou si se pa t ou menm jiska mentnan l t ap nan esklavaj. Ou te fè 25 an w t ap okipe l. E sa sèlman ou jwenn pou di Dominiken an, lè l pale avè w. E sa yo m pa wè kisa sa regle pou ou. Kisa w jwenn nan sa an retou? Tande sa prezidan dominiken an di w, m pral fè w tande tout sa l te di yo. Ayiti pa pote anyen an retou, l pote povrete, mizè, grangou, vyòl! Gang! E sa l di, e sa Ayiti pwodui sèlman. E sa k fè w choke a? E kòmsi se yon manti, se yon, e li, l ap bay manti sou ou, li pa pale verite. E sa k fè w move? Ban m fè w swiv Dominiken an, prezidan an, ki t ap pale, ki t ap kase met nan men, ki t ap kase met nan men dirijan nou yo. Malgre l nonmen non yo, anpil ladan yo fè silans, m pa konn si se poutèt yo pa pale espanyòl, e yo pran pòz tou, e pa pale, e yo pa pale espanyòl non, yo pran pòz yo tiye je yo, yo pa bagay, men yo tout, yo pale panyòl byen pwòp. Ann tande. La costumbre, idioma, religión, educación. Es un país que lo que aporta es pobreza, robo, delincuencia, criminalidad, enfermedades, desempleos, locos, pordioseros, contaminación ambiental, prostitución, arrabalización y falta de higiene, tragándose nuestra economía como un animal hambriento. Por eso ningún país del mundo lo quiere en su territorio. Tenemos que evitar candidatos políticos haitianos en nuestro país. Son nuestros enemigos de ayer, de hoy y lo serán siempre. Fuera los haitianos de nuestro país, fuera de nuestro territorio, los terroristas. Di m kisa misye di la ki pa sa. Pandan l ap pale de Ayiti, kisa, kisa Ayiti pwodui? Mizè, delekan, vòlè, gang, san edikasyon. Di m kisa misye di ki pa bon la oubyen ki pa nan plas li oubyen misye bay manti. Ki fè m wè nou moute sou rezo sosyo nou choke, nou fache de tout sa misye di. Men m prezante yon ti bout videyo la kote Ayisyen avèk Ayisyen al chache mizè an Dominikani, lòt la antre nan yon jaden l al pran 2 ti bout mawon pou l sove lavi l, pou l manje. E pa e pa mawòk la l pran pou l vann, ni e pa mawòk la l pran pou l fè pakèt. Foul boy bay fanmi nan Ayiti, 2 ti moso mawòk la l pran pou l manje, pou l sove yon grangou. Lòt Ayisyen an kenbe l li livre l bay Dominiken an. Epi jounen jodi a w ap kanpe w ap di m konsa, Dominiken an, fason l pale a w pa kontan, ou fache. Ou estomake paske l di li menm avè w pa menm. Èske w wè se menm bagay? Nou pap janm menm, jan l di a, ni nan kòmansman ni nan lafen. E l di l, chak peyi n ale, yo pa resevra nou. Yo choute nou kankou chyen, se fason nou konpòte nou. Èske se manti l bay? Gade ti bout videyo sa a, epi pale a konsyans ou, aji a konsyans ou. Di m tout sa misye di la yo, èske se manti l bay? Pou ou menm, pou w ap moute sou rezo sosyo pou w ap ba l repons. Se paske w vann konsyans ou a dyab, e paske w vann konsyans ou a lisifè, e paske w pa rezonab, ou pa ka wè tout sa misye di yo ke l gen rezon. Si w wè yon moun fou, li pa ka konn si l fou, l p ap janm trete. Si w wè moun nan santi chyen, Li pa konn si l santi chyen sou moun, li mache santi fò, li pap janm met rad sou li, li pap janm benyen. Enben nou menm se nou menm sa. Nou pa pran konsyans de eta nou. Nou pa nou pa ka wè ke vrèman vre ke nou pa bon. Toutan ke ou pa wè ou pa bon, ou pap janm ka aranje w pou n fè yon peyi. Nou tout ap bougonnen, nou tout ap fache lè moun trete nou mal. Chak kote nou pase yo richoute nou. Chak kote nou pase yo trete nou mal. Epi nou pa jwenn anyen pou nou met devan. O nou te ede, nou te ede entèl goumen. O ne de Amerika goumen, ne de sesi goumen, ne de sela goumen, ne de dis goumen, ne de dat goumen. Sa sèlman nou jwenn pou n di nan mond lan. Epi gade eta nou. Pi mizerab, pi sal, pi santi fò, pi santi chyen, tou santi kaka n ap mache sou moun. Epi men nou. Nou te ede tout mond lan batay. Epi gade eta nou. M vle pou w pran konsyans de eta w. Ou menm k ap gade ti bout videyo sa. Lè w fin gade l, gade pou w wè si prezidan dominiken de tout sa l di de nou an, prezidan dominiken di nou se yon peyi loko. Nou fou, depi se moun k ap viv an Ayiti, tout moun fou nèt. Misye di fou, mwen menm m mete, m ap ajoute yon lòt bagay dèyè l. Depi se moun k ap viv Ayiti, tout se moun mouri k ap mache sou moun. Tout se zonbi! M ajoute yon lòt bagay mwen menm. Depi se moun k ap viv Ayiti, wè k ap mache la, tout se zonbi nèt! Pa gon moun wè k ap mache Ayiti la k pa mouri deja. Bon, yon moun, si w ap mache, w ap mache Ayiti la, ou mouri deja. On peyi pa gen edikasyon, ou pa mouri. On peyi pa gen enèji, pa gen kouran, ou pa mouri. On peyi pa gen manje pou moun manje, ou pa mouri. On peyi tout jèn gason, tout jèn fanm se chak jou leve chita sou tèt on mi, chita on bon pye bwa, jwe domino pou bwa, jwe domino pou chyen. Kòman nou pa mouri? An nou pa mouri la toujou? Konbyen mouri ki te ka gen la? Ou leve nan on peyi ou pa ka manje, pa gen dlo, pa gen lekòl, pa gen lopital, epi nou pa mouri? Mwen m ajoute on lòt bagay dèyè tout sa prezidan dominiken an di a. Tout moun k ap viv Ayiti nou tout fou nèt! Nou tout fou e nou tout mouri deja. Zonbi k ap mache sou moun. Gade ti bout videyo sa a, ou menm ki gen konsyans toujou. E pa nou tout konsyans nou fin ale. E pa nou tout konsyans nou nou vann ni a dyab. Gen nan nou ki gen ti kal konsyans toujou. Ou menm k ap gade ti bout videyo sa ki gen ti kal konsyans. Ann bay prezidan dominiken an respè l. Ann ba l rezon de tout sa l di yo. E sa k ap fè w moun demen. E sa k ap fè w pran konsyans de eta w. Lè w moun do sal, ou gade vrèman vre pou wè si w sal, epi w al benyen w met rad sou ou. E lè sa a, ou pran konsyans de eta w. Moun nan pa ka di w sal, epi w sal vre. Epi ou menm, kounye a e moun nan w al joure. Moun nan pa ka di w santi chyen lou, ou santi kaka, ou santi w ap mache santi wen sou moun, epi w fache. Ou boude, paske moun nan di w sa. E w santi wen vre. Kisa w ap pran? W ap pran konsyans de eta w, w ap vin la nan miwa, w gad nan glas, epi w pral benyen, w ap benyen, ou met rad sou ou, chanje rad ou, epi w mete pafen. Met dezodoran anba bwa w, epi w mete w klere jan w wè m klere a la, kankou yon miwa dèzanj. Ou konprann sa m di w la la? E lè sa a w pran konsyans de eta. Men toutotan w santi chyen, w santi kaka, yo di w sa w fache, ou p ap janm moun nan lavi w. Mwen menm, m pran dwa m, m pran tout dwa m pou m bay prezidan dominiken an yon gran respè pou tout sa l di.